Retounen Ima nan Brezil. Yon bagay konsa m ye, m apresye sa m fè sa. Se 2 ekip mwen gen nan mondyal la. Mwen menm, pou mwen menm, m ta se 2 ekip ki ta dwe fè final. Brezil, Ayiti. Men, antoulèka, mezanmi, m renmen peyi m. M son nèg, fòk m defann lapatri. Ayiti chanpyon, se lakay mwen l ap vini. E Brezil chanpyon, l pral kay Brezil. Men, se 2 ekip m ta renmen k rive lwen nan konpetisyon an nan mondyal la, se Ayiti, Brezil. M ta renmen Brezil, Ayiti leve koup la e vin an Ayiti avè l. Men, si pale fo. M di men, paske foutbòl rete foutbòl, listwa rete listwa. Yon veteran rete yon veteran. Ayiti pral kreye sipriz, pral kreye listwa. Konnen ke le Brezil se pi gwo ki an devan nan sa ki rele nan mondyal la. Se li ki gen 5 koup di mond, sa gen 2 gen 3, Almay gen 4, Itali gen 3. Yon bagay konsa li ye, isi la, Espè TV Sport, se yon bagay konsa li ye. Mwen ka panse etidyan video sa mezanmi, pa bliye fè sa pou mwen, a ede m avanse vè lavan. Mezanmi m di nou sa, Ayiti m ta ye pou chanpyon, pou al kreye listwa. Al fè sipriz nan mondyal la men nou gentan konnen deja le Brezil ret le Brezil mwen se 2 ekip map chofe pi bon ekip nan moman an Brezil Ayiti disi la espas ti spò ou menm ki pa vle wèl ou pa vle tandel sa se pwoblèm paw ou menm kòmsi ki pa ouvè bouch ou pa di Vinicius Junior sa se nan ou menm disi la.